Bonjou, bonswa tout grenn ayisyen ki pral tande mesaj sa. Mwen vin pote mesaj sa pou seri de grenn ayisyen k ap antre nan biznis online avèk tout sa grenn ayisyen k ap di nou antre nan biznis online, voye 250 dola ba li, n ap antre nan biznis, n ap fè 30 000 dola chak mwa. N ap vin milyonè. M kwè nou sonje ki sa k te pase nan New York, yon nèg nan New York ki t ap pran lajan nan men chak grenn ayisyen ki di nan konbyen tan moun sa ap milyonè, men kounye a li vin rive nan prizon. Ban m di nou yon bagay, pèp ayisyen. M kwè gen anpil nan nou, n al lekòl, nou eklere. Moun ou wè k ap griyen dan ansanm avèk nou an, k ap di se pi bon moun nan, se li menm pou nou pi pè. Kote yon Ayisyen ap fè milyon, an verite Dye twa fwa, i p ap mennen yon grenn Ayisyen parèy li al fè milyon an. L ap toujou vle pou pi ba li. I p ap janm vle, i p ap janm vle pou vin nan menm nivo ansanm avèk li, kèlkeswa grenn Ayisyen i ye a. I p ap vle w pou vin nan menm nivo ansanm avèk li. Yon moun k ap fè 30 000 dola chak mwa nan yon biznis, m pa kwè l ap vin fè djòl li long sou YouTube, ap mande grenn like, ap mande voye kòb, ap di men Zelle li la, voye kòb ba li. W ap fè 30 000 dola chak mwa, epi w ap di moun voye kòb, fè sesi, sipòte w. Grenn Ayisyen, ban m di nou yon bagay. Nou wè bay jan de pwogram sa yo, moun sa yo ap pale nou online, se paske m te kapab di w yo wè, o, yo gen menm konbe san konbe mil moun ap follow yo, moun yo ap fè sesi, moun yo renmen li. Moun sa vin tou pwofite aji sou ou. I panse ou menm ou renmen l, ou toujou ap gade videyo l, si di w antre nan tèl biznis, w ap antre. Chak grenn moun ki antre nan yon biznis, yon moun ki envite w, li pa bon pou ou menm ki fenk antre a. Li bon pou moun k ap mete moun nan. Li bon pou moun k ap mete moun nan. Chak grenn moun li antre, se benefis pa l li jwenn. Li pa bon pou ou. Yon nèg k ap di w voye kòb pa li menm, biwo ap rele w, otèl moun ap rele w, nou pa menm konn kot biwo ye, nou pa menm konn kot moun ye, nou pa menm konn. Grenn Ayisyen yo, ban m di nou bagay. Pa fè bagay sa nan lavi nou. Pa voye kòb bay moun sou medya, di moun nan, moun ap di men Zelle, voye 200 dola, l ap mete w nan yon pwogram. Pa fè bagay sa, gen moun k ap rele nou, pa fè jan de bagay sa yo, mezanmi. Paske grenn Ayisyen an li menm, li p ap envite w kote l ap fè milyon. Yon nèg k ap fè 30 000 dola chak mwa. W a kontwole 30 000 dola, mwa a gen 12 mwa ladan l. Konbyen kòb moun sa a gentan fè pou ane a? Moun sa a pa menm manke anpil tan pou l milyonè. Ok? Nou menm k ap antre nan pwogram nan, li nan avantay li. W a tande sa li di w, o, ou konnen bay milyonè, li pa fasil, li pa fasil, li pa fasil, li pran tan. Chak grenn moun ki pran 250 dola nan men li, li antre nan yon pwogram, benefis la se pou li ye. Avantay la se li menm ki jwenn li. Ou menm ou pral struggle pou wè si w a jwenn yon grenn moun pou fouye nan biznis lan. E se pa tout grenn Ayisyen ki pral aksepte avè w pou vin antre. Yo menm y ap pran pòz atis yo. O se yon atis, o gen milyon moun k ap follow l, li gen san konbyen moun k ap follow l, moun sa pa ka bay manti. Se konsa moun sa yo vin trape nou, se konsa yo vin pran lanmen nou. Yon moun k ap fè 30 000 dola, li p ap vin fè djòl li long sou TikTok, sou YouTube, k ap radote. Se garanti m ban nou an, k ap radote. Li p ap vin mande voye pase anba Zelle la, voye kòb pou li. Li p ap fè l. Li p ap di w, a mezanmi, sipòte m, sipòte m, sipòte m, voye kòb, paske travay sa m ap fè, li koute anpil lajan, voye kòb. Non. Moun k ap fè 30 000 dola, garanti. Biznis sa se yon bèl biznis li ye. Yon moun k ap fè 30 000 dola chak mwa. Bèl biznis li ye. Moun sa pa gen dwa janm pòv, moun sa deja milyonè. E nan konbe ane moun sa p ap menm siyen milyonè ankò. Li ka vin siyen milyadè. Sa se 30 000 dola chak mwa. Mete moun sa just retire yon afè de 5 000 dola pou bil li sèlman. Mete li konsa. 5 000, 6 000 dola pou bil li. Biznis lan toujou ap mache, biznis lan toujou ap bay kòb. Pa okipe moun k ap fè nou antre nan biznis sou medya, online, voye kòb ba li, l ap mete nou nan biznis. Biznis lan pa bon pou nou, li bon pou nou. Si fouye 10 moun nan biznis lan, ayayay. 10 moun sa e fouye a, benefis la, se benefis pa li ye. Li gon pousantaj avèk konpayi sa l ap fè moun achte nan men l lan. Ou menm fò ay degaje w, fò ay swe. Fò ay swe boul grenn ou esfè figi w, fò ay swe koko w esfè figi w. Pou wè si w a jwenn de grenn moun pou mete anba w tou. Pou wè si w a fè yon ti kòb. Pou wè si w a fè yon ti kòb. Sispann antre nan biznis moun k ap di nou voye kòb, voye 250 dola pou nou antre nan biznis. Nou menm pa fè li. Talè konsa ou pral tande moun nan pral di, a nou konnen biznis nan pa fasil mezanmi, fò nou struggle, talè pral di w, fò fouye moun wi, fò mete moun wi, fò chache moun pou mete wi, si w pa mete moun li p ap bon pou ou non. Aprè lè li fin fè tout kòb li wi, se sa moun nan pral vin di w. Paske gen anpil Ayisyen ki pran nan kou sa yo deja. M gen yon pakèt Ayisyen ki pèdi kòb, ki pèdi kòb nan biznis, voye kòb bay moun online, voye kòb, voye kòb, moun nan jout nan Florida, moun nan jout kote, voye kòb antre nan biznis, ou pa konn ap ki moun ou pale, ap ki moun ou pa pale. Moun nan ap di w konsa, voye tan kòb, l ap fè w pale avèk direktè, l ap fè w pale avèk sesi, direktè ap rele w, ou konn ki direktè k ap rele w la? Ou konn ki moun k ap rele w? Sa k pou di w se pa moun pa y konsi ki direktè ki pral rele w? Lè w antre nan yon biznis a 250 dola, chak grenn moun moun sa a mete pou tèt pa y. Mezanmi, mesye dam, sispann pran nan fo magouy sa yo tande. Nou travay di. Pa kite okenn grenn Ayisyen ap vin pran kòb nou k ap leve bonè, k ap leve depi 5 è di maten pou ay travay, pou nou kite Ayisyen ap pran kòb nou nan mal eta. Pran pòz nou nan yon mwa, nou pral fè 30 000 dola. Nan yn ane, nou pral prèske fè ki nenpòt 600 000 dola. Nan yn ane, nou pral milyonè. Manti. Pito nou chache yon ti biznis pa nou, nou òganize pito nou fè. Pa okipe okenn moun. E lè m tande bagay sa, bagay sa enève m. E m wè kòman Ayisyen pèdi kòb nan dosye sa yo. Kòman Ayisyen vin desann nan dosye sa yo. Kòman Ayisyen vin fini nan voye kòb bay moun k ap fouye yo nan biznis. Sèl konsèy m te kapab ban nou. Pa rantre nan okenn biznis moun k ap envite nou nan YouTube, nan TikTok. Nou pa konn ap ki moun n ap pale. Nou konn biwo moun nan. Nou wè biwo a. Nou konn kot biwo a ye. Nou konn kot biznis lan ye. Non. Poukisa nou menm n ap fè l? Moun sa se gran nèg l ap gran nèg sou tèt nou. Se milyonè l ap milyonè sou nou. Nèg ou wè k ap griyen dan ansanm avèk w la, k ap ba w bèl dan, se li pou pi pè wi. Moun ou wè k ap ba w pi bèl figi a, pi bèl pawòl la, se li pou pi fè, pi pè wi, grenn Ayisyen. Ki kote yon Ayisyen l ap fè milyon, l ap fè 30 000 dola, l ap fè se, l ap, li pral mennen yon grenn Ayisyen parèy pou al fè kòb la tou? Bon, li ta toujou vle pou l ap imilye w, pou toujou ret anba l, pou toujou ap vin sipòte l nan chanèl li, fè sesi, l ap vin pran pòz gran nèg li sou nou. Bon, li ta pito di konsa, a, m ap voye yon 100 dola pou nou. M ap voye, ban m adrès, m voye yon 100 dola pou ou. Ban m adrès, m voye yon 50 dola pou nou, mezanmi, nou menm ki nan pwogram nan. Sa se kòb li gentan fè sou nou menm k ap antre a. Paske nèg la gen san konbe mil moun k ap follow li. Si li envite yon moun nan yon pwogram, nou tout pral di, a, misye gen san konbe mil moun k ap pale, follow li. Fanm sa gen san konbe mil moun k ap follow li. A, pwogram sa ka bon. M pa kwè misye ka vin fè moun sa ka vin fè manti sa la. Nèg kay nan prizon, li pa t gen milyon moun ki t ap follow li tou. Li pa t gen milyon moun ki t ap follow li. Lè li te New York, se gwo fis, gwo machin li t ap woule, gwo kay. Li t ap bare isit la, l ap pran kòb nan men granmoun. Fè moun voye kòb, men konbyen, li ba w website, men kòman pou tcheke, men sesi, men nan konbyen tan w ap milyonè. M gen moun ki pèdi yon pakèt kòb nan bagay sa yo. Mwen yo te envite m ale, mwen m pa renmen antre nan biznis ayisyen paske m konnen ayisyen an p ap mennen m kote l ap fè milyonè vre, kote l ap fè milyon, li p ap mennen m. Li p ap mennen m, li p ap envite m. Bon menm nan yon bon travay nèg la ye l ap touche kòb li p ap mennen w. Li p ap mennen w pou w al touche menm fòs kòb ansanm avèk li. Grenn ayisyen an. Pa janm kwè nan grenn ayisyen. Pa janm kwè nan ayisyen. Kwè nan tèt ou. Kwè nan kouray travay ou. Nan sa w ka fè. Pa okipe okenn grenn ayisyen k ap envite nou nan biznis online, nan seri de pwogram, voye tan kòb, men konbyen kòb n ap fè chak mwa, men konbyen kilè nou ka vin milyonè, nou ka vin sesi, nou ka vin manm chanèl, nou ka vin sesi. Manti. Djòlè. Mwen m kanpe m di se djòlè ankò. Paske m gen anpil grenn ayisyen ki pèdi kòb yo nan moun k ap envite yo nan bagay sa yo. Epi se yo menm k ap fè kòb sou grenn ayisyen ankò. Chak grenn moun yo mete, benefis la se pou yo. Ou menm lè w antre nan yon pwogram, bagay sa yo, ban m di nou byen, lè w antre nan yon seri de pwogram sa yo, pa panse w lè w just ou voye 200 dola ale, ou epi ou pa chache moun pou mete anba w tou non. Fò w chache moun pou mete anba w. Kote w pral fasil jwenn moun pou mete anba w la pou w fè kòb la tou? Kote w pral fasil jwenn moun? Bon grenn ayisyen sa yo lè w vin envite l nan pwogram, li pral pè w, li pral di mwen menm, bon m pa konnen entèl epi l ap vin envite m nan pwogram. Li pral pè w. Ou p ap jwenn moun pou mete fasil. Se moun k ap di w voye kòb, l ap mete w nan pwogram, l ap mete w nan biznis, voye tan kòb, l ap mete w nan biznis. Se moun sa a li menm k ap fè kòb sou nou. Chak grenn moun li mete, se sou tèt nou li fè kòb yo. M pot mesaj sa a pou nou. Kèlkeswa moun ki tande li, n a pataje li avèk tout zanmi nou. Fè yo konnen pwogram biznis online lan, ki jan l ye. Pa gen okenn grenn Ayisyen k ap fè milyon kote k ap envite yon grenn Ayisyen parèy. An verite Dye 3 fwa. Aswè a m dòmi m pa leve. Li pa fasil. Li trè, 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 trè difisil. Bon grenn Ayisyen p ap menm mennen, p ap menm mennen pwòp frè l. L ap envite madanm li. Li menm avèk madanm li ap chache, li menm l ap chache moun yon bò epi madanm li ap chache moun yon bò. Men li p ap envite sè l, li p ap envite, li p ap envite frè l. E se nou menm, se nou menm fodap ki online lan, ki nan lin nan, paske li gen 100 konbyen mil moun, 200 konbyen mil moun, ou met tèl pwogram antre, n ap fè 30 mil dola chak mwa, n ap vin rive milyonè. N ap vin rive milyonè. Epi kounye a nou kwè li. Nou kwè nan sa l ap di a. Epi n ap voye ti kòb nou ale. N ap leve byen di, n ap voye ti kòb nou ale. Atò menm moun Sendomeng, moun n ap envite. Men mesye, ban m di nou bagay. Nou menm ki sou medya a, sispann pran kòb ti malere yo konsa tande. Sispann a, kòmsi m te kapab di w, itilize ti malere yo tande, k ap redi, k ap leve bonè pou al travay, epi pou n ap fè kòb sou yo tande mesye. Bondye ap pini nou. Bondye ap pini nou. M wè Bondye ap pini mwen, poutèt sa m toujou di tout moun, gen de bagay sou latè. Bondye avèk Satan. Si Bondye pa pran w, konnen Satan ap lage nan mouda moun sa a kanmenm. Lè w pran ti kòb malere, ou epi kounye a w ap di w ap fouye nan biznis, lè w biznis, li poko janm ka gen 30 mil dola le mwa, lè apre sa w ap vin di konsa, o fò li chache moun pou li mete. Poukisa anvan ke w ap esplike biznis lan, a men kòman biznis lan ye, si m antre w nan biznis lan, fò w chache moun pou mete tou wi. Se pa just antre konsa epi w konnen se kòb la ki pral ba w, ki pral fè w gen kòb tou non. Fò w chache moun pou mete. Men konbyen moun pou bat pou jwenn pou mete anba w. Poukisa nou pa esplike konsa? Bann vòlè, visye. Mesye dam, pèp ayisyen yo, fèt atansyon nan pati sa. M pot ti mesaj sa pou nou, m ap vin avèk plis pou nou toujou. E m ap fè nou kenbe anpil moun k ap fè bagay sa yo tou. Orevwa. Mwen se nèg Pòdepè, 100% natif natal.